Jojo cheri, pep a isye sonje ouwi, yo touye ou pou wout, yo touye ou pou elektrisite, yo asasine ou pou kredi ate plat ak bank agrikol ou ta batay pou peyizan kapap jwen mwayen pou lfe jade. Si la plipa pep haisyen tap chante nan la koupato prensa, si yo pa voye ou ale, yap mouri. Jounen jodi apage piyes moun ki pou pote yo sekou, malgre yo vine ge plis prezident. Jojoga som, profep kreol la di, se le pa bon pa la, wap kon impotans pa bon. Koto ye jounen jodi ya, fumi apot nouvel ba oui. Lap <laughs> la vin ekspliko ki sa ka pase nan peyi da iti aksyelman. Apre plis pase tro alane yo fin asasine yo. Pagen dis kilomet route ki fet nan peyi ya nou. Ekip Ariel Henry fè environ 3 l'anè Non kesyon kriz, kriz, kriz Jiska mò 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 pale ansam avek ou la Kriz pa chanm rezoud Haiti bagal avin pisanti kri Sak tap chante si yo pa voye ou ale Yap mouri Jounen jodi ya Se nan l'ekol Se nan l'eglize Se sou plas publik yo abdomi Yo pa t'kompran Politisyen te mal itilize yo Yo te di gang rejwen nou pou batay kont ou Jounen jodi ya, gang sa yo telman vin gen pou vwa Yo pa bezon politisyen nou Paske yo gon kantite la ajan Yo fe nan kesyon kidnapin Pou te destabilize lante la, la. Jounen jodi ya, yo monte vive ansam hm. Yo mete pospeyaj Yo ap remase la ajan tout kote gasom Moun ! nan l'ouest kap travesse pou rentre nan sud ak sud-est nip grandans, yo pa kon a ki sen pou yo adrese. Moun kap soti nan departement sa yo tou pou rentre pato pres, paske se la preske tout biroye, gasom, bagay la difisil. Kesyon pou ale la bank pou retire 500 dola Amerike, mouche, fose prezident, wii? fose minis, fogue gro-gro bout tonton pato fet, Dey yo pou jwen l'ajansa, malere ak malerez, pasi span, pasi mize. Yo te di populasyon imediat moun fin mouri, peyi ap pral douz pou yo. Se kanaren se let ak miel ki pral koule, ayayay. Ay. Pral genye la sekurite sou tout fom. Yo te di populasyon koupe wout, me te di feyo genwa sa apre asasina ou gason. Population en la police misé. Mesdames, mademoiselles et messieurs, n'a pas avancé ensemble avec information. Par elle a compliqué. Pour soit, dans le jour passé, il y a eu une opération qui était faite dans le Dans l'idée pour capable casser maintenant la pou... passe, yu, nan grecie, nan bol gang sans trois zombies. Il y a eu un policier qui prend balle dans les jambes. Le policier qui prend balle dans les peuple haïtien. Il y a eu dans le sud pour la prendre soin. Elle dans le sud, frères et sœurs bien-aimés, malheureusement, il n'y a pas de balissons et de de marches à pour quitter l'hôpital, ça pour rentrer à Port-au-Prince. Il n'y a pas qu'à jouer un hélicoptère, il n'y a pas qu'à jouer un pilote, là n'y a un avion, il n'y a pas qu'à faire ceci, il n'y a pas qu'à faire cela. Jusqu'à ce que les policiers aient perdu la ville. Bon, pas la même, cognat. Pendant premier ministre... Ap di kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil, li pral mette sekirite sou ki baz. Le polisye yo pa an konfians. Le yo pa kabay, fami yo an garanti, si yo soti, yo ale etire eh, kout balan sa ma gang pou mette la sekirite. Si yo ta mouri, mi me yo mèm yo pa pral pase mizè. Lot polisye yo lese konsa nou trete gren polisye sa, li mouri konsa pou a koz problem souen. Komye nan yo ki pral livre yo vre koryan pou batay kont le gang balavem? C'est pas la même chose, même yo pa pas de sang et que tu yo pas de famille, tu n'as pas de maman te pousse et qui te tête. Si nous-mêmes, l'oreille a, même yo tu madame, yo es petite, je ne pas quoi c'est l'oreille Là, nous ne pas prendre cas de policiers. Eh, regardez bien, y a un policier qui prend une balle dans bras, rapidement, il y un hélicoptère, pap, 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 pour voler ensemble avec la République Dominicaine pour la prendre souhait. E sa ki pa nou an, he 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 he, sa ki pa nou, non, nou fè tout demache, nou nou fè tout demache, pap pap la pou pral, paske nou pa vle etranje a mouri, me ki teme lè nou an sama vek polisi aisyen yo pou yo mouri. E se sa mè mè m ap di polisi yo, ki te san wot nan la vi nou, ki te san wot nan la vi nou. M apre di nou sa, ki te san wot nan la vi nou. Paske komon te ka komprende, yo ap touche mwen se ke... 300 dollars et puis sac paprecling elle a touché 1400 dollars là elle prend encore papa, -pap, avion hélicoptère tout ce disponible pour lui pour le voler pour aller dans l'autre pays pour lui prendre soin et ou même qui c'est petite terre pas vrai ou même qui devant dans opération parce que étranger malgré la touché plus comme paso, pas ça y pas qu'à mettre le devant comprenez y pas qu'à mettre le devant et vous même ou vous prend la jambe. ou tellement tellement souffri vous tellement, souffrez, elle a tellement difficile jusqu'à ce qu'au dernier soupir pour problème son. on y a qui l'autre policier qui la bataille qui est ce qui devant qui est ce qui livrer au vraiment qui est ce en qui engagement pour aller mettre sécurité pas là avec reconnaître sécurité qui est pas qui pas si ciel ou bien sous la terre d'Haïti si ne pas crier monsieur pas grimace non si ne pas pas grimace et mes chers compatriotes m'appeler ensemble avant ma équipe soit là c'est pas n'importe si équipe même j'en là, policier soit aux États-Unis ou bien dans l'autre pays prend formation c'est même yon, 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 formation Sok woy nite serye ki la, nou pa kap trete yo kon sa, li pa fe sens. Nou deja pa bay wase la ajan, epi kounya la, voyo na operasyon yo pran bal yo pa kajwen swen. Epi nou fle pou polisy yo gade moral yo, ki kote bral gade moral yo? A monske yo ta de robo, se programe nou programe yo. A monske yo pata ge kapasite pou yo reflechi, yo ta sansevel menm jansama avek nou ki pi yo. Li pa fe sens, me zami. Po policye ap mouri, pou ki sa mank soen. Ouwi, gang bloke an ba, gang bloke ki kote. Nan, nan mati san, nou pa ka pase, pou ke nal pra policye. Mati non? Len bezwen bloke, len bezwen trouye, nap degaje. Nou nou alez ansam avek gang yo pou nou fe sanye. M konen se koke se met dam nouye. Ongren policye, pran ban mba kache dou, yot ap, Degaje yo la, mobilize 400-500 polisye, monte yo tat fos me pa isyen. 400-500 polisye, mam pou wesi mati san pap kazi. Yo ta travesse kwa m souvli, avèk tout pil chap, pil polisye kenya sa, sa ou itil. Pil chap, pil polisye kenya la yo ge zam, ge bal e biye degaje nou al pase, pren polisya pou mene l lopital. Mais qui quitter les mondes, nous, c'est pas petite, nous, c'est pas madame, nous, c'est pas soldat kenya on a protégé plus parce que si toi, nous quitter le mourir comme ça, comme ça. Et puis, nous, voulons voulez l'autre, vous à la bataille. Qui côté vous la bataille, là si je ne parle vérité, ça, je ne crois pas que nous sommes capables de dire que je pas affaibli la police. Ce n'est pas affaibli, mais il faut que je soin, C'est une bagaille qui faut ouais dans l'autre pays. que Lorsqu'une petite 10 parents libre à l'entrée non militaire libre à l'entrée dans la police donc n'y a pas peur parce que on est qui quantité avantage et non seulement ça tout si toutefois elle t'a li ge madame petite l'état n'a pas accompagné le n'y a pas comme ça ça pas mais dans pays d'Haïti nous utiliser la police pour une faire politique senti cri, senti poupou mais se pa pou mette la sekurite e pren souen polisye, se pa la jan k pa genye. Koman te ka kompren, jiska prezen nan chak departement, o mwen, pa gon l'opital serye pou la polis nasyonal. Sa ka pa brive, se pou m gran, gran, gran bagay, men o mwen, l'opital sa yo, yo suppose gen de polisye, polisye medisen kareman, si gon operasyon kap fet, pou jan polisye akon ap pase mizè, Mais au moins immédiatement, là pour être capable de jouer un bon janson. Mais malheureusement, même l'hôpital central, il y a dit qu'il prend depuis 1900, jamais jusqu'à présent, pour qu'on capable opérationnel. Il y a marché fait pour pagane tout de tous côtés pour dire l'hôpital général qui était en bas contrôle ganglina, mais nous, après ça, ça ne va Mais là, oui. Si qu'elle a fonctionné parce que zone est toujours occupée par les gangs, alors zone, au s'enlève Mais l'hôpital qui est en province, l'hôpital est à Mettez les principes là-dedans. Mettez matériel là-dedans. Une série de médecins qui te portent au prince. Je ne l'hôpital pas vraiment fonctionné. Eh bien... Mèdise sa yo, kame ta done ga pil moun ki ruske, ki pase nan moun, degaje yo, peye le gang pou travese ale nan vil provensyon, ebi dokte sa yo, transfer yo voyo nan espase la, an ata dan klini pato prens. Men nou rete la, nap fe politik sal, nap fe politik santi poupou, paske sante populasyon sa pa preske gade nou, esperan sa pveye muska dekap touye gang, etan diske li pa jom voyeje sou, populasyon pa kajon soin sante, paske senan gang nan pou lfe la jant, Moun kap mouri pou kesyon swen sante sa pa gadel, e le gang nan mouri sa deranjel paske goun kant si te rapol ike pou l'fe, goun kant si te la jan rentre, lò wè se gang kap touye moun pep a isi sou bagay ekstraordinèr. E mi lem iska den tchwe yo, sa fè l'mal jouk nan zo. Nes pa? Ha, an tou ka pep a isi, mabre dou sa anko, sou ke kor paske fok revolisyon an fèt, nou pa ka kontini ap viv, nou sityasyon kon sa. et tout ça soit audio y a gen raison y a touché plus corbe y devant na opération et puis au même y a pour repoussant et puis y a pas le tirer coup de bal et puis na marche dit mon caign va caign quand il va quand il il va na met <laughs> de sécurité mon chef il me débine à dans des premiers ministres madame mademoiselle et messieurs na avancé ensemble avec uh, information gagner arabe arabe qui Arab, supportait pour nos jours de aujourd'hui. d'ya ma salée quoi chaque gagne compatriote Yon sa li yotou. Kampi van do. da peyi ya. Ou. Oh. An ba. A, ah, an rap ge ta chanje koule wè. Wi. Sante a komanse ouke okay, mwè sa an a fidel. Sekirite. Mm-hmm. La vi chè. Mm-hmm. Chomaj. Ti moun bakal l'ekol. Mm-hmm. Jodi ya, nou tan de gouvernement ki pale de ouverti l'ekol premye oktob. Mm-hmm. Ouye a rap pou l'ekol la ouvert premye oktob. An gen problem. Paske, lè le l'ekol la yo lanse la pouvert tel dat. Mm-hmm. Brigande ajan la a rikraze, e brize. Mm -hmm. Mem si ti moun nan fon sel jou, mm -hmm. nan aneya, wap peye tout kwa blikol la. Abo, oui, kre. Sa edi nyem an pil, lem gade mwen kateven 10% do le yez kap vin jwen nou, se dosi mm -hmm. l'ekol. Pase paran ti si moun l'ekol yo, gomba gaye kap degaje la, kateven pou 10% kade nan direksyon. Kle. Kade ke ? Pou vwa, se like fou la e ka fet. Map mm -hmm. gade mwen mèm Arab, mwen ap pili leg, ki pat jam de konye lè Arab nan telefon. Men mm eske -hmm. mde di mpre pou msi pote gare konye, tout mm -hmm. la se djounè, se lè Arab, ki so ap ban mwen Arab, ki so ap bagay, ap mette presyon, ta di ke moun sa yo se mèm yo, mèman kote te kontan, Arab gen do se gang sou don. Abo? Ah Je di ya, Arab pa la, pou la take person, mm -hmm. Arab pa la tou, pou la chute sou gouvernement toutan, Men mm -hmm. si gouvedman, vi ni se foulay la fe, mwen men mwen pap kampe bon kote. A ah bo? Jodi a fe, yo mwa, depi Arab, jwen ti si moun sou liberasyon, anba men asase kriminel yo, gen mm -hmm. Ander Michel yo. Men, pandan Arab ap defon, mm -hmm. sosete ap defon popilasyon, nou sonje, gen 7 besap kassasine 7 fevriye, gen 4 lot mesed ap besap ki der ba yo, mm -hmm. Tout la senjounen apman deliberasyon yo, sa pa jam ka fet Tandike, Jean-Thel Joseph menm ap negose posti sou donen yo A bon? Je di ya, vakabon ki proneke yo pral kreze, brize Mache di boule, kreze, nan rekonstruye, an repare vek yo Mase, moi Jochal de kon di nou mache boule tout bie male e male rez Mache boule tout biznis nou esou delman vechon vil Je di ya, se men moi Jochal ki mette vesile kom govole nan konsey la Den gade yon konsey krey, yo yon ekouvri 3 vanle. Ki se Gerald Gilles, ki se Vertilet, ki se Splitogiste. Ma yon et a fet, ILCC a fe ma yon et li, bakon si el ajan ILCC ab defonan vek yo. ILCC direktè onse, nou te fe nou ti kras kredi, kouny a yon gen lè derye, negose l ajan at onse, pou CP ya, pou Gerald Gilles pa kite CP. Negose l ajan anse, pou yo kaso sou mou rapo, pou nèk CPO ka toujou la. Lè n'tanè ap di, konsey elektoral pou al mouti. Mm -hmm. Konsey elektoral la, gen nef volek ki fèk nomè nan konsey la. Mm. Nèf asase ki fèk nomè nan konsey la. Mm. Ki esk ki pou al siye, nan, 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 nan dosye nèk, e. konsey elektoral yo, Louis Gérald Gilles, kom volek ap mache anson etout bi ou l'Etat. Ki esk ki pou al siye, an nan konsey elektoral la, e vertilek, Ki es ki mwen siye, ki se menm nagyore les bik orkisten ya. Ki ve di, son ekit gang ka fome, son ekit volè kap kreye, an men mwen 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 di, mwen kapè pou kreye prezidansè la, kaze, tout mwen mwen ka fè propagand pou kreye prezidansè la, se menm volè avèk yo. E si gari goni, te vine jnou bagay serye, pat apye kreye konsey la la. Sou pa volè ou pa kap si bote volè. Se mwen djous a gali koni. Sou pa nan volè, ouwe kap si bote ou kon volè. Ose volè ou mwen te ou. Ose e la, son ekip gang ki la kap mache rasonè tout biro l'Etat. Kap mache boase la jè nan tout biro l'Etat. Mm -hmm. Jodi ya, Arab pran angajman pou l'di, popilasyon an. Mwen tan de dole yans nou. Afè yon di l'ekon la pou vè 1è oktob la, mwen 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 pou l'ekon la ouve. Mwen pou l'ekon la ouve tout. Fok genyon mezi ki pren an plas. Afen, ou tout nou son je, nen ki chef kabine bremen minister di ou. Se l'ekol ti pati pa, ki ven di mm -hmm. 2% te met ale, 98% ba bezon ale. El so e jen li ktio te kabine. La saline, bel este sole, tout kante popile yo, kote mas, mas pepla chita, yo pa bezon ale l'ekol. Depi piti tejin al boulyos ale l'ekol, depi piti tande michel ale l'ekol, depi piti majori michel ale l'ekol, depi piti piti nen el kasi ale al l'ekol, piti pepla pa bezon ale l'ekol. Mm -hmm. Arab, kampé, pou l defon integrite popilasyon. Jodi alen ap gade, fou la yi kap fet, tri bon pa bon, ap diwi, le kon ap pouve, fos antre, fos kenya antre, fos jamay yi kap fet, mwen se yi ou jet kap fet. Bon fos antre, eske yo ponnen el kasi deja? Tout fos kante la, eske yo pon André Michel sou plas publik deja? Non. Si fos tante antre, devine foma gaye. Premye mouni tap pon, se nen el kasi, se SDP an general, majori Michel, André Michel. Don kaka, se moun sa yo fos an ap vin a re tan bremiye. Se yot Clé. met geng yo, yot ap vin pren Louis Gérald Gilles, yot ap vin pren Smith Augustin, yot ap vin pren Vertilair, atout moun Joshua, ki te di nou kraze, boule, mm -hmm. yon mm -hmm. la yon konstwi. Yo di an ap vin feb wagan fos, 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 moun egrim as ka fet. E sou foulay bremen minister kapi. Mwen mm. mgon mwa deyo, mba we an ye kap regle, moun kap ple de mwen adem nan no telefon, we oui, Arab, pala bremen minister pou mwen, mwen pa pala bremen minister pou mwen. E mba we a ye, PM ga yu konye apatre la, apwe gle la, mal afishe m nan. Koul vle ate yi, wap we mbokou PM nan, poko gen a ye kap fet. Se vole kap vole, se dechapye ap dechapye, mwen pa nan dechapye a mwen men. Le pwene minister di lini batay kote korupsyon. Gen po, ge... pola rivolte, ki se direk te fayes. Li gen pliske desan apolot chok ki ditat yo minitan, li mette van manje pou li. Ou ba yo krantin nan, 40 sak ziri, 5 gogan ol wil, manje ki evalye pou 100.000 lola, yo vande ni pou 40.000 lola pou yal achete bal. Yo zite to se militan yo e. Mm -hmm. Pi fò moun ki tou yo se militan, si tou militan pou yal achete kasa yo. Lo ba yo manje a se vande yal vande ni. Lo ba yo manje a, yo vande manje a yal achete bal. Pi yo fè kidnapping, pi yo touye moun. Jou zi a sip e m nan devine ek moun bagay, fol te arete moun kap vande manje fayes yo. Mm. Folle te arete moun nidi, li bay kretin yo. Yo bay manje a pou moun moun, yo bay fè manje a menm de jou. Yo bay manje a chak moun, yo bay... Non moun, yo bay manje a de fwa. Yo bay fè menm de jou. Bay, lo bay manje a, yo ven manje a yache te bal, yache te zam, pi yo teorize popilasyon. Yo di a Arab par la pou la an fwas tout la sen jounen, me fwen ka denose yo. Hage yon yon ka fèt. Si PM nan vle fwen bagay, li konen biye kote korupsyon an chita. Yo di ya, tout bat net alot che ke yo diyo, men sa pou yo fe, yo diyo, oui, pou kon ge kob nan, pou kon ge hmm. kob, P.I. a te fe 3 mwa lok. Ki esi te lok de bak nou men? Ki pe? La foute nou men ki te lok li. Lende be, yo estan le krey prezidansyel la. Nou mache balizam tout kote. Pou nou de ka estan le krey prezidansyel nou. Yo di ya, Arab pral d'akor pou la vin defon P.M. Garikoni, ki nou ni jvan le. Mba la pou m choute sou P.M. Garikoni, fè 12 an de yon, P.I. al pat la. P.M. nan gen 12 an, li pat la. Me fok PM nan konen pou l travay, fwa la arete tout volet bon kote l yo. Se retire volet, mette volet, mba orye kap chanje la. Jot ya gen moun ki djou, ya breten de kon ouve pou yal blok e peyi. Tout se volet, tout sat pa jwen, yo djou yo bal pran la ri. Arab la, vou l pran la ri, lese batay pep kap fe. Me jantel, jantel fe poz, la pman de fe manivestasyon, ve manivestasyon. Ki set me sa pa sasine. Ki kat, Mè sè dam bè sap ki dè a ba ou, jantel ya, hmm. negocer, ah bon? pa jèm di an, ou mò bou yo. Ki mè di se post ap negose, la fòs e ga yi koni ba l'ministè environnement. E pa yi e kap fèt. Kouni an mwen mèm, mwa lantre nan batay avèk jantel. Mwa lantre nan batay avèk jantel, evèl fòn fòn ki son vò lè ratè. Ki wè ke mwen yi jantel di se, li dap da mèt le konsey la, pwè nan ah bon mwen yi s'pamètè. Evel fò fò nan konsey la, koun yal pran la ri la fèm anive sasyon a jantel. Koun yal arap mèm kòm ti chen kòm al mâche de koukou wad sa yon. Ki kòzi sa? Pan mèd del nou e kap pale ya, e pa bon pan mèd del yon pa bon non. Pan mèd del vin batay anabou lòt chò. Mwage problem, pan mèd del te fè erè, tso a yon la ri. Mwen pou ki sal vin fwou e tet li djou la pde fòn konsey la la. Page moun kap pou pan mèd del o serye, paske la pare, tout sa pan mèd del diyo, se verite, mwen pa pare wavale Gari koni tout sal tab le fe, konsey la barel, oui. A ah bon? Konsey la barel. Se nou menm kap su ki, di. Ki sa? Si gari koni ble jodiak, volè sa yo ale, pepla pou la yo retire yo. A ah bon, ave di la, yon ap barel lot. Eme a tou de pou nou debarase nou de, oui. Si yon ap barel lot, sa pavle sa fe, sa pavle sa fe, eme a tou de kwa bon, ou pa kakebe yon nou jeti lot la, non? Gari koni ni ma resosye si ya vek konsey la ki vezin, baka fe gari koni konfiyans. A, ah, vwala. Voilà. Gari, gari, gari koni se li menm ka mani glase la pou konsey la bak raze. Se jwet mek, dam gari koni a bregle. Si gari koni a fwoma a eseye, geng sa ou baka nan mitan yo. Yo pap kite gari koni travay. 18 men wovom, nek sa ou pa... Sepre sa ou pa 18 mil sakdiri, sa ou te reglavel. Nou batwa e, nan meri, del ma, kote... Claude Joseph te tou ouvek an pari li devin an meri delma, an ek diri pepla. Gou men pete pou diri an meri delma, nan pale mm -hmm. municipal. Jwè di akoun yon avin di Arab, an sipote konsey, an sipote gari. Gari wii, oui, ou banbele vey avre, ou te mande Arab pa nan vole, Arab pa nan genk fok li deyo. Men pan nou te mande pou mwen, bak avin achte figou la. Ou ban genk yon apwek le gari? gari? Pem gari koni swa apwek lomba gari, se la ge, jera jil pou yo fout ma rel. <laughs> A la kote ge koze Haïti, pa pase nan ti bouten sakre le Haiti Pa da populasyon li menm laf soufri Nap travesse nan departement nip me chèr kompatriot Poutet 1500 gout, 300 dola isi, environ 12 dola ameriken Yon jounalist mouri Li fe aksidal rive l'opital Ou kop medikaman Doktya waba li sonon Li rete, re re le rete, le rete a te a shiskas ke l trepase. Kè si yon gang na pale nan peyi ya? E pa salman politisyon. Se nan tout institisyon net li. We. E kwa m sou vle? Se se ton gro gang, Esperance, te deba kan san makli, yo tap ba le soen. Pa eh? Yo pat ba e bout janjan soen nan Bernabes. <laughs> bon, menm la polis pat ka rentre vin pren. Se si la polis pa met gren, Esperance leve e bout janjan gang la lbet, nan pi ouen de dea, chou pou lba li soen. Ah, j'ai la vie, ça. Parce que dans l'époque, ça gagne notre travail pour yo contre jovenel le Moïse. En hmm, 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 hmm. temps de déclaration, eh bien, il y un confrère journaliste après l'incidence. Je dis, mais on ne parle de un côté qui gagne la gauche de préférence. Mm -hmm. Nous, capable constater constate là, nous nan espace l'hôpital Sainte-Thérèse. Qu'est-ce qu'il y Nous avons un journaliste, agronome Feriol Shelton, qui perdit la ville. Mm -hmm. Monsieur, fait accident depuis à 1h du matin. Mm -hmm. Yo transporte li, vini nan l'opital la Depi iner lan, page mm -hmm. person moun ki vin sou li pou mandel Ki sa, koman mm -hmm. et asante mm -hmm. li men li ye Martin, un pilote, on commence à réunir dans l'espace-temps pour docteur camper avec infirmier, pour entre eux, c'est comme si on n'avait Même yo, Même eux, par contre, qui ne savent pas ce qu'ils font. Et ce qui dérange dans l'hôpital, c'est parce que pas même de matériel pour les premier soins. <coughs> Comment on va <ka la> <coughs> en Haïti Tous ceux viennent dans l'hôpital, ils font connaître que l'hôpital n'a pas de matériel pour même premier soins. <coughs> Pendant que yo, on dans l'hôpital, hôpital. Eh, hey, mais fais mes comme qu'on s'appareille l'hôpital, puis que le docteur vienne comme Le docteur, il toujours, toujours. Ou qu'on pas de matériel pour baisser, pas vrai. Et pour retendre, ou c'est docteur. Mounaprentre-Vinne prend soin. Ou qu'on madame, menti. L'être Lettre révolution a passé pour vérifier ce Ah oui, c'est ça. On n'a matériel, monsieur docteur. On n'a pas de matériel pour baisser et puis dans l'hôpital là. Pour qui ça m'a là Pour m' garder 4 000 Pour me faire corruption pou m koupe organ moun. Non, fòm kaba yo eksplikasyon. Page materyel pou bay souen, e pi, mwen nan l'hôpital la, ki sa map fè en tanke efirmier, en tanke dokter. Nou tout kontribyen nan mète peyi d'Haïti nan sa liye la. Moun se kriminel tou. Gè premye moun sa ki son sekuris, pou ede wè premye nesesite yo. E je diyan, pou efirmier, dokter, e mèm responsab, e m mm. kapap di l'hôpital la kampe, pou l'fè nou kweke sa asomatif. Ki sa m kompren nou? Yon jen kal lekol li fò metè li e li metè tout sa ke yon mandè l wou metè nan li mèm jodi el trepase. Li fet de yon edi maten, a 5 yor di maten pa jom, ebyen fè l maksimum pou bal son. A 5 yor la mi se trepase. Hmm. Non no, mm. no, mm. apen ke se apre yon jounalise ki vin ki te kompren sa, uh, ki te konen sa, vin ila bay badjli se lesa ba yo komanse bali pou un panse. Pou 1500 gout, defa man chan nye. Sa ki evidant. Yon mandè yon fred de 1500 gout. Te gon kon frej jounalist ki prezon nan espas lan li ale avèk badj li nan youn nan famasy ki gen yo bayi medikaman yo. Le yo vin an seman vek li enfimi an chita soub diyon, mbakon te salte vin fe, ou an loat ti jen dokte mbakon ki kote yo transporte li yo metel, en di si yo pa pou an rezolisyon seman vek sa, nou menm nou pa pou bay vag, en ap kontinye jiskopou pou, pou misè jen justice, paske ayiti pa kapap rezumiye vek sa. Mbak, jom asepte l nan meyo. Jodi an li la ite pou gede moun ki pren responsabilite pou di non. Sistem sa, nan kesyon revokasyon, mba pala vek gari koni. Sil pa kapren responsabilite pou l pala vek munis ke l gela nan tet sante ya pou bay vag. Ou bien doten l'hôpital sa de responsable Pou yo mette kapasite yon brel Pou yo baye soyn yisi yon lap fèmè Sa se syou ke lap fèmè Men nou te konen ke yo ta Retire et direte sanite Kite la nan Sa va la dan Moun temwe okulè de Deklarasyon ke enfimye lan li men li fè C'est un espace qui résume avec eux-mêmes. <coughs> C'est un téléphone qui viennent faire ça que vous venez pour faire. Ils ne sont pas de monde en soi. Moi-même, je dis le matin, je ont dépenser 1 million de gouttes pour la quantité de monde qui viennent là. Et les journalistes, confrères qui là, ils sont capables de faire

Lè nou vek, gen yon pil ki kwa mwen se evakye, mba konen si se tansyon gwin trop pou yo, yo kite espas dan. Yal fe afe pari. Men wè gen la polis e, nan espas dan. Non, yon fek fe apel avèk e, e PNH pou wè nan ki nivou ki yo kapap vin gade. E nou men nan fe le maksimum bunjoun avèk, jous de pe pou nou fe kontunite ki posib yo. Paske se kon fre nou, se fre nou, mwen mabdou se fre m200. Mèm sin ba, mèm mèm mè son neg ki gan pil estim pou mwen, pil respè. E jodi, nou vle kampè ansama avèk li pou jiska sken metil. Nou apren tou se pa pwemye fwa jan de aksyon sa ya pose nan lopital lan. Notabman te gon fi ansèt ki te vin lopital lan avèk fote douleur. Oh, e pi tou enfim, yon infimer ki te la tou te diselè nomi yo. E li te prive pèrdu pi tip li. Yn <laughs> fwa de plou, sa se yon lot zak, ki sa nou konti fe pou nou pwemet ke plou jame sa pa repete ankon an do pwominote nou an. Angade, sou pa gen etik profesyonel ki se eleman de baz kou dwe genye etanke personel ou genye etanke profesyonel anye serye pap kapap fet. Je diyan la nou manke estime de swa, nou manke etik profesyonel na nan travay yo. Nan nivou sante yo ferm kon sa mwen men, mson jen ki subi an pil. Parce que je me la première année pour aller étudier médecine. Je me fais la première année que je me suis passé. vie mon avant tout. Ou même qui m'a dit médecin ou bien fini, je suis capable de dépenser pour mon parent. là-bas, je ne parle parent de la première. Claire, claire sur ça. Dans la question de sauver la vie mon cher, je vais cacher Quel que soit le volume de l'argent, l'essentiel, c'est où est la vie avant. Parce que qui compte pour le trouver? Des fois... Metse yo kon go seri de neglijans yo ap fe, yo pa pase yo menm tou. Yo kap soti nan espas kote yo ap travay la, epi yo ap travay se yo pral nan lot departeman. Epi vwa la ou faksidan, yo pral men nou nan l'opital. Epi lor rive, yo pa debaki ansama vek piye sousou anye. Lot medisye ou pral fè neglijans sè so seman avèk ou tou wè e pou ap mouri. Se apre moun pral konè, sè ton doktè, sè te sè si, sè te sè la. Te fwa kon pò sè neglijans ou fè nan travay pou pa, li pap suivou, lap suivou. Poutat ou mè mou pa nan situasyon ou di ki temelèm, lap suivou. Se sa k fè wè mwen mdi ou, mèm sou wè bagay la konsan nan peyi da iti. Se vre la jistis pa eksiste, mè sa kire le kama, lap frapè nou tout. Agè moun li pap frapè. Ou se chef, ou prend ou prend tant, ou, ou non question, mettez gang tout kote côté dans le pays, serre madame ou petit ou à l'étranger, serrez tes ou après ton bon matin, tendez, ils mouru dans mauvaise condition. Parce que, priez ça, yo. Malédiction, malchance, sa yo, yo pas prêté seulement. La caille, yo traversé, yo, kite pe, yo, pey nan, yo a quitté pays, yo bralou l'autre pays, koto où allait ses a tout parce que il dit le clair dans la bible, mal ou fait jusqu'à la troisième à la quatrième génération, yo fout foutu payer sa bonne criminelle. Parce que lui pas fait sens. Pour l'hôpital où ces médecins, attends, moi, ces médecins non l'hôpital monsieur, et puis pas de matériel pour même bailler premier soin. Donc pour qui ça me l'hôpital ça, pour qui ça me là. Nou tout ap di l'Etat Sentral, men ki eski pou bay l'Etat Sentral la presyon? Ki eski pou fèl mache bie? Se chak moun ki nan sante-sante, se chak moun ki nan l'opital, ki nan zon rekule yo? Sak pase, nap fè ti korupsyon pa nou, nou gè ti klinik nou, nap regle bagay ti zon, mi nou ki teme le nou anseman vek paletak pa ka fonksyoni ya. Nap peye le chè tou. Paske lò tombo bakoun na ki l'opital, bakoun ki eska preman so, ka kouri rive l'opital anseman vek ou. Wap peye sa. L'autre-là, c'est responsable EDH. L'irrégulier, là l'a regarder? Pas de courant, matériel, lui a pourri. Li pas de gaz. Il pa pas responsable pour 24 sur 24 pour la population soit capable de jouer un service. Ça ne passe ils Il n'en vend pas nos soleil, le, qui les derrière. Donc, matériel, il l'a vendu. pièces-là pour la ranger dans le colac. pour la fait business. Il a glacé. glacées. chaje telefon pou 25, 50 gout, ki teme le lansam avèk pal etak pa ka fonksyonè. Ou matre to bon matè, yon ap sote la kayo, yon ap foute sote avan mi ou, se pa ma di choma banou. Aton, pou mwen m responsab, ou bi ou edè a chè pi pa gen kouran, mwen pap responsab. Mwen m pap responsab mè, aton, mwen goun depatman, mwen goun komine sou kont mwen, goun sentral la mse responsab li pa ka mè chè, ki rol mwen pou ki sam la ? Ma ple de di l'Etat sentral letme, pou ki sa mlamre mem, ma touche pou blakaout la. Fon pou responsabilite nou tout. Nou tout pa kadim l'Etat sentral letme, diske nou mem nou la nou nan korupsyon. Si sak pi ba pa bayan le a, chale. Ki le apresi goun servis ki bay parapo avèk sak ki pi lounen yo. Pa pi jam gen, paske nou pi prepopilasyon, nou pi kriminel toujou pa se minis kan le a. Ban koke, che la vi sa ou. <laughs> E, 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 kwa poblem nan peyi mre. Ay, ti, ti rase bout tranyan, wapay si. Ti rase bout tranyan. Ou e, mou soje te gen tranyan. Je ne jodi a map klayan sa ma avon, nou pa, pa ka pale de kesyon agri-kiltu, sa nou pa pale de tranyan. Ase ke, goun koti si te marchandis, goun koti si te bagay pou apsoti nan depatman, pou a lavel nan lot, fok gen tranyan. E men mout nou po kongen e. En moué, Seigneur, pendant la République Dominicaine, ni même dans le téléphérique. Même route nous ne pouvons pas Parce que les politiciens yu, plus qu'en voler, volé. Ils ont volé. ils ont volé, ils ont J'ai marqué chaque. Deux pieds par quatre pieds, non, deux pieds par ici. Ils sont sauté et ils ont passé